Jakòb chaje pitit. Men gon Jozèf ki pou leve tout fanmi. An verite, nan tout fanmi an. Li la, li la, li la. Bondye gon Jozèf. Nou tout ap priye, men Bondye gon Jozèf. Bondye li pa repoze onksyon l sou li, e l ap geri, l ap trete tout fanmi an. Frape men pou pawòl sa. Frape men, frape men. Yes. Frape men pou pawòl la. Amèn, amèn. M aksepte. M aksepte pawòl la. Sa se Letènèl ap tann ou nan yon dimansyon. E onksyon repoze sou ou deja. Ou sèlman la avèk, ou la pou pran responsabilite w. Il y a ce qu'on appelle pouvoir et autorité. Yes, amen. Alelouya. Tande sa. Tande sa. Ou pa gen pouvwa, ou pa gen otorite. Pa gen otorite. Paske lè se yon pran pòs, ou deja gen pòs la. Amen, wi. Si w nonmen w premye minis, pa gen moun ki ka di w pa premye minis. Men kounye a ou pa premye minis vre, se si w pa egzèse otorite w. Antanke premye minis, se ou pou di men lòd ke m pase. Moun pa ka vin pase w lòd nan plas ou. Amen. Ou dwe rekonèt sa. Yes. Sa vle di Bondye chwazi w deja. Yes. Li ba w pisans deja. Yes. Men se ou ki ka pase otorite sa. Yes. Amen. M ap pale w. Nan sa w ye a, Letènèl retire w ladann deja. Men se ou poko vle fè pase otorite. Paske se aksyon Letènèl ap tann pou l aji. Bondye pa fin bay pouvwa pou l pran ankò. Depi nan, amèn, alelouya. Depi lè Jezikri te rantre nan jaden Jetsemane a, li retire pouvwa nan men Adan, li bay lòm li. Kounye a, se ou pou dakò pou di, je suis chrétien. Nan sa m ye a, jodi a m sot ladan. Amen. Yes. Pyès defi pou kretyen. Pa gen pyès defi pou kretyen. Kretyen pa pran defi nan men ènmi. E ou ka bay ènmi an yon defi l pa ka leve. Kanta pou ènmi an di nan sa yo ap kondane a manti l fè. E m di an verite, nan tout fanmi yo gon Jozèf. Jezi. M santi sa. Anndan fanmi yo gon Jozèf. Gon Jozèf ke Bondye chwazi pou leve tout rès yo, pou yo pa mouri nan lafen an. Paske si Jozèf pa pran devan, tout pitit Jakòb yo mouri nan lafen. Gaspiye. Amen, wi. Jezi. Y ap mouri nan lafen. Jezi. Pandan m ap pale la, anndan selil la gon Jozèf. Amen. Anndan selil la gon Jozèf. Amen. Anndan selil la gon Jozèf. Anndan selil la gon Jozèf. Anndan selil la gon Jozèf. M ap pale avè w, m di w aji fò. Anndan selil la gon Jozèf. Ay! Ay, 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 kot Joseph la? Kot Joseph la? Kot Joseph la? Il est là! Joseph la! Anndan selil la gon Joseph. Gon Joseph. Dye ap tann ou nan pli wot dimansyon. Anndan selil la gon Joseph. Anndan selil la gon Joseph. Dye pale avè w deja. Avan l ap fè l. Pran desten w. Anndan selil la gon Joseph Bondye ap sisite. E l pral leve tout fanmi an. Li pral leve tout fanmi an. E m deklare pandan m ap pale la, se pou zosman yo repran vi. Je pa konn, amen. Lonksyon, lonksyon, lonksyon. Lè l repoze sou ou, Letènèl pa pran l ankò paske se bay li bay sa. E ou pou sèvi avè l. Lòske Dye.